Mesye, kòman malere fè viv? Jacob! Kote w ye la? Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la? Jacob, mwen pa nan lame avè w kounya la. Oh, sa misye gen la? Ou konn sa k pase? 20 dola m nan, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Woy, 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 woy. 20 dola, m pa konprann. Ki 20 dola w ap pale la? Jacob, m ap pale de 20 dola ou te vin pran lakay mwen la fwa dènyè, ou di m prete w 20 dola. Kòman, 20, mwen, 20 dola? Pou met gaz nan machin ou, wi, 20 dola. Oh, mwen menm ki dwe w 20 dola? Anben, ou pa t legliz lan? Non, anben, ou pa t legliz lan, w ap mande m 20 dola, ou pa t legliz lan? M pa konprann. Non, lè m te legliz lan, pandan pastè a t ap preche a, ou te chita bò kote m. Pastè a di, bèl frè ki bò kote w la lanmen, di l ou pa dwe ankò, Jezi peye pou menm. Kòman konsa, ti Jacob? Lè w te chita legliz lan, pandan pastè a t ap preche a, tout moun legliz lan te cho ap di amèn, amèn, ou chita bò kote m. Kounye a la menm, ou gade m, m gade w, kounye a pastè a di, bèl frè ki bò kote w la lanmen, di l ou pa dwe ankò, Jezi peye, m ba w lanmen, ou ban m lanmen, apre sa n ale. Kounye a w vin mande m 20 dola, ki 20 dola sa w ap mande? Gade Jacob se yon grangou li ye, pou 20 dola w ap fè grangou Jacob. Ou pa wè w plis visye pou w ap kriye pou 20 dola? 20 dola w vle manje? Bon, m pa dwe w, m pa dwe w, w ap vin mande, w ap vin ki kòb. M pa dwe w mon frè, m pa dwe w, m pa dwe w. Pastè a te devan m menm, pastè a t ap preche, pastè a te di, bèl frè ki bò kote w la lanmen, di l ou pa dwe ankò, Jezi peye tout pou menm. Dakò, ok. Kounye a w vin mande m lajan. Ou mèt manje 20 dola. M ap pran. Ti grangou. Se pou pastè a preche mesaj sa a chak dimanch nan legliz la. Konbyen m kwè m gen 7 moun m dwe legliz la. 7 moun. Yo vin kote m m di yo m ba yo vèsè a. M pa gen lajan pou m peye, m pa gen. Katon woche, katon woche, katon woche.